Oh. Hey! Pa kite moun ap pale nan tèt nou. I don't know who's calling me. I'm on live. Let's go. Hey, Mikael. Where are my Zos? Let's go. Where are you? Ann ale, Ayiti chéri. Oh. Se pou n envite moun, al rele tout Ayisyen nou konnen. Yes, hey. Where are all my Haitians? All my Zos? Let's go. Pa pèdi tan kritike. Hey. Invite all the Haitians that you know. Let's go, people. Let's go. International Day. You like my red? Hey, Miss Haiti, m wè w. Envite tout Ayisyen nou konnen. Paske enfòmasyon sa m ap ba ou jodi an, hey, mezanmi! Hey! Hey! Hey, Cassie, I see you. Hey, hey. Rele tout moun nou konnen. Ok, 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 ok. M swete nou eksite. Non mwen se Garine Dalcé. M pale avè nou aswè a paske m ap ban nou enfòmasyon k ap chanje vi w, k ap chanje vi w, fanmi w, kominote a, tout Ayisyen nou konnen. So se pou nou envite moun, envite, envite. Non mwen se Garine Dalcé. Mwen eksite pou m pale avè nou aswè a paske m ap montre nou kijan m fè, m pati nan yon biznis ki chanje vi m. Ok? So, m gen 2 timoun, yo nan kolèj, mwen menm m al lekòl, m gen 2 master's degree. M ap travay nan Washington DC, m gon bon travay. Ou konnen Ayisyen, nou travay di, nou edike tèt nou pou nou fè kòb, pou nou vi jwi nou, pa vre? Ok. So se mwen menm, se sa m fè. Paran m sot Ayiti, m fèt Ozetazini, m al lekòl. Se sa yo di nou pou fè. Men, tèlman m ap travay, bagay la kòmanse pran sante m. Èske nou konprann sa m di a? Gen moun la ki travay, se enfimyè nou ye, n ap travay 3 zè pou 11 è, 11 è pou 7 è, n ap travay nan faktori, n ap travay nan, n ap fè taksi, n ap travay. Men gen de fwa lè n ap travay di konsa, li fè yon bagay nan kò w, sante w k ap kòmanse kraze. Ou konprann sa m di w lan? So, m kòmanse wè kòmsi m pa santi m byen. M al kay doktè, doktè a di tèlman w ap travay, tansyon w ap monte. Tansyon w ap monte. Si w kontinye konsa Garine, w ap fè yon stroke, w ap tonbe, w ap mouri. Kounye a la, m divòse, m gen 2 timoun nan kolèj, ki moun k ap pral okipe timoun yo? Ki moun k ap pral okipe timoun yo? So, mezanmi, m rankontre yon dam. Dam sa a rele Natalie Nicole. Ti dam sa a, li te gen 30 an. Li gen yon ti biznis li. M deside m ap pral fè yon biznis avèk dam nan, paske m wè li edike, l al kolèj, li byen edike. Men, m ba li yon kontra avèk gouvènman, paske m travay nan gouvènman. M gon bon tòd. Mèsi Senyè, m gon bon travay. Ok? M deside m ap pral ba li yon kontra. Pandan m ap pale avèk dam nan, m di dam nan, ou konnen, doktè a di m se pou m pran desizyon, m pa ka rete nan travay sa a, paske travay la ap tchwe m. Li fè tansyon m monte. So, lè m ap di madanm nan sa, m di m ta renmen, kòmsi kase vant mwen, pitit fi m nan gen 20 an, m ta renmen vant mwen plat kankou l, paske ou pa wè, m bèl, m bèl wi, mwen gen 49 an, m bèl. Men anvan sa, m pa t sanble konsa. So, m ap pale avèk dam nan, m pale, m pale, epi li di, èske ou janm bwè on te ki rele Ayeso tea? M pa janm tande yon bagay ki rele Ayeso tea. M pa janm tande sa. M di non. Li di si w bwè te sa a, l ap ede kò w, l ap fè w vant ou kase, w ap pèdi 5 liv nan 5 jou. Li di m konsa, l ap eseye, l ap ede avèk tansyon. M di, o, kisa madanm sa a ap di m la? M trè edike. Ki tenten l ap vin di m la? Se manti l ap ban m. Se sa m t ap panse. Bon, m kòmanse fè rechèch. M al nan Google, m al rechèch konpayi a. M wè yon lòt dam ki rele Stormy Wellington. M pa t janm konn fanm nan, m pa konnen. M fè rechèch, m wè dam sa, li te gen pwoblèm ale alasèn. La, li gen pwoblèm ale alasèn. On moun ba li te an. Li ale alasèn, li pèdi pwa. Lè l wè l ap pèdi pwa konsa, li di, ey, se pou m di tout moun de afè te sa. M kòmanse ap fè rechèch, rechèch, m wè dam nan fè 1 milyon dola nan 7 mwa. Hey, ou tande sa m di w lan? Nan 7 mwa, wi. M di, gen yon bagay avèk te sa. So m deside pou m eseye te a. M eseye te a, m pèdi 6 liv nan 5 jou. 6 liv, wi. Ou tande sa m di w lan? 6 liv, wi. Lòt semèn, m di dam nan, a, ban m yon ti te ankò, paske m pa kwè se sa ki vrèman rive la. M bwè te a ankò, m pèdi 5 liv. So nan 2 semèn, m gentan pèdi 11 liv, nan 2 semèn, wi. Hey, mezanmi, m di, ok. Kounye a, m vin eksite. Kounye a, m rele Nathalie, m ap pale avèk Nathalie, m wè Nathalie, l ap vwayaje tout tan, l ap fè sexy nan lari a, li di se te a sèlman l ap bwè. M pale avèk dam ki rele Stormy Wellington nan. Sè Stormy Wellington, m ap di mèsi de li menm, paske se li menm ki kreye kote nou ye kounye a. 1000 Families. Li di pran desizyon. Li ta renmen tout moun konnen afè te sa. Konnen konpayi Total Life Changes. Nou Ayiti, nou Jamayik, nou nan 150 peyi. 150, se pa sèlman Ozetazini, Kanada, Angletè, tout moun dwe konnen pwodui sa, paske sante nou, li trè, trè enpòtan. Paske si nou pa okipe tèt nou, lè nou mouri, sa n ap fè avèk tout kòb nou fè, n ap travay di, n ap fè double, n ap fè overtime, ki moun k ap pral jwi pwodui, tout kòb sa? Ki moun? Se pou nou pran desizyon, n ap pral okipe tèt nou. So, ban m montre w te Nathalie te ban mwen an. Li rele Ayeso tea. Men li. Sa ou ka bouyi li. Li fè yon galon, li rete nan refrijeratè w, ou bwè 2 fwa pa jou, se lè sa w ap wè tout bagay ki andan kò w ap soti. Li retire tout bagay nan trip ou, nan vant ou. Paske si w pa ale alasèn, bagay sa rete di andan, epi ou kòmanse ap malad. Ou wè moun ap gen maladi. Se pou nou bwè te a. Mwen menm, mwen kontan paske m wè kounye a, nou voye bagay sa Ayiti. Moun yo an Ayiti ka kase vant yo. Moun yo an Ayiti, paske nou pede n ap manje griyo, n ap manje bannann peze, n ap manje diri kole, n ap manje sòs pwa, n ap manje tout bagay fri, fritay, epi nou pa ale alasèn. Bon, mezanmi, n ap gen gwo vant. N ap gen gwo vant. Si nou bezwen fè sexy nan lari a, se pou nou bwè te a, tande. Men te sa, ou mèt bouyi li. Si ou di, Gary, m pa gen tan pou m bouyi te a, men bwè te sa. Li trè senp. Li vini konsa. Ou mete l nan boutèy dlo, ou sekwe li, se konsa, wè, m t ap bwè te a apremidi an. Ou bwè sa 2 fwa pa jou, w ap wè grès ap kòmanse soti nan kò w. W ap wè vant ou gentan desann. Si w gen sik, mezanmi. Si w ap fè tansyon, mezanmi. Se pou nou bwè bagay k ap fè w sante bon. Ou konprann sa m di w lan? Nou pa nan rans. Se poutèt sa, kounye a sou 1000 Families, Chak mèkredi, w ap wè yon moun ap prezante pwodui sa yo a 7 è. Nou gen Afrik, nou gen lòt peyi nan Caribbean la. So, a 7 è chak mèkredi, gon moun la k ap al pale de pwodui sa. Kijan pwodui fè moun yo byen. Ou konprann? Ok, se te a. Bon, gon lòt bagay nou gen. On bagay ki rele NRG. NRG a, li gon bagay ki ladan li ki rele 5-HTP. Make, gon plim, gon kreyon, make 5-HTP. 5-HTP an, li fè w jwi, ou kontan. Ou wè, lè w ap leve nan maten an, ou sanble kòmsi, oh, m pa santi m pa al travay, l ap fè w santi ou gen enèji. Kounye a, ou wè, ou kontan, w ap mache nan lari a, ou kontan. Ou konprann? Se paske ou pran enèji an. Enèji a fè li koupe apeti w. Li koupe apeti w. Epi w ap pèdi 300 kalori lè w bwè sa. So, mezanmi, si w bezwen pèdi pwa, poukisa ou pa bwè te an? Ou pran enèji an, w ap al fè sexy nan lari a. Paske mwen menm se sexy m ap fè. 49 an, 49 an. Nou gen lòt bagay toujou. Lè moun bezwen vitamin, nou pran ti grenn nan, kò w la se pou kraze vitamin nan, ou p ap jwenn tout vitamin nan nan kò w. Konpayi an, Jack Fallon, ki prezidan konpayi an, li fè konpayi a, premye bagay li fè, se vitamin nan, li rele NutraBurst. Vitamin sa, si w bwè li chak jou, chak maten, ou bwè yon ti kiyè, se kòmsi w ap manje 10 salad. 10 salad, wi. Si w vle manje 10 salad la, ou mèt al manje 10. Mwen menm m p ap manje 10 salad. M ap bwè ti vitamin mwen, m ap gen tout sa, tout benefis vitamin, se nan sa li ye. E li likid. Ou mete l nan frijidè an, ou bwè li chak maten, timoun ka bwè vitamin nan. Nou pa nan rans nan TLC. Nou pa nan rans. Jack Fallon, mèsi anpil pou pwodui sa yo. Mèsi ou te gen vizyon an, ke ou ta renmen tout moun gen bon sante. Bon, gon lòt bagay. Moun yo ki plis serye, ke yo bezwen pèdi pwa, nou gon bagay, mezanmi. Hey! Li rele Resolution Drop. Hey! Sa, w ap pèdi prèske 3 liv chak jou lè w pran sa. Men si w ap pran sa, mezanmi, ou pa ka rete w ap manje fritay chak jou. Ou pa ka manje bannann peze chak jou. Ou pa ka manje, ou konn sa. Manje ti pwason nou, manje ti vejetab nou, epi pran sa, mezanmi, w ap pèdi pwa konsa. Konsa, li rele Resolution Drops. Se 3 pwodui sa yo sèlman. Nou gen anpil pwodui. Nou gen pwodui pou cheve. Nou gen pwodui kòmsi, mezanmi, ban m montre nou. Nou bezwen pran pwa, nou gen Matrix. Mezanmi, hey, nou gen tout kalite te la. W ap fè egzèsis, nou gen Alleviate. Ban m di yon bagay, m konnen Ayisyen bwè kafe, nou gen kafe. Mezanmi, nou gen tout bagay ou bezwen. Men, mwen menm, 3 bagay sa m vle pale avè nou, se te an, se NRG a, avèk NutraBest. Li trè enpòtan. Li trè enpòtan. Sa n ap fè la, lè mèkredi a 7 è, se pou nou pale avèk Ayisyen, pou Ayisyen gen bon sante. Lè nou gen bon sante, nou ka fè plis bagay. Nou gen vizyon pou nou fè plis bagay. Mwen menm, m te renmen travay la, men lè doktè a di m konsa, pitit, se pou chanje travay la, m pa, menm si yo peye tout kòb sa, vi w plis enpòtan. Se pou kite travay la, al chèche yon lòt travay pou okipe tèt ou. So, m kòmanse pran pwodui yo, m santi m anfòm, vant lan plat, m pa pran grenn pou tansyon. Ou tande sa m di w lan, m pa pran grenn pou tansyon. Mezanmi, hey! Si w pa eksite, mwen menm m eksite. Ban m montre vant mwen, mezanmi. 49 an, m gen 2 timoun, wi. Gade, gade m. Ou wè sa? Hey! Hey, hey! Nou menm, nou mèt kòmanse toujou ap mache avèk gwo vant. Li pa bon, non. Lè w mache avèk gwo vant, se bagay ki anndan vant ou, se pou w retire bagay sa yo nan vant ou. Bon, kounye a la, m kòmanse ap pran pwodui yo. 3 zan m ap pran pwodui yo. 3 zan, wi. Bon, M deside, kounye a la, m wè Nathalie, l ap vwayaje, l ap achte bèl valiz, l ap achte sesi, l ap achte sela, l ap vwayaje. Epi mwen menm, m rete m ap travay di chak jou. 12 èdtan m ap travay chak jou. Menm si yo t ap peye bon, kòm mwen gen kay, m ta renmen jwi vi an tou. M bezwen ap vwayaje tou. So m di Nathalie, bon, esplike m, kijan w ap fè kòb ou? Esplike m kijan Stormy Wellington fè kòb li. Esplike m, m bezwen konnen. Paske m pa konprann, Ozetazini, w ap bwè yon te, ou deside, w ap al vann te a, kounye a ou fè 1 milyon dola nan 7 mwa. Esplike m, m bezwen konnen. M entelijan, m al lekòl, o o, m bezwen konnen. So li chita avè m, li esplike m. Se pale m ap pale avè nou. Te a trè enpòtan, vitamin nan enpòtan, men gen de moun ki la, n ap travay di, nou bezwen fè kòb. Nou bezwen fè kòb. So m ap esplike kijan nou fè kòb nan konpayi sa. Tèlman m ap fè kòb, m kite travay direktè m te genyen Washington DC. Èske ou tande m sa m di w la? Lè m te di manman m ap kite djòb la, li panse m te fou. Yo di, oh, yo pran tèt ou, ou gwo travay konpayi sa ba ou, ou direktè, kounye a w ap kite travay, m kite travay la. Kounye a la, kòb m t ap fè nan 1 an, m fè l nan 1 mwa. Si nou pa eksite pou sa, mezanmi, hey, m pa konnen poukisa nou la. Paske mwen menm, lè m tande enfòmasyon sa, m di se pou m di tout Ayisyen m konnen, Ayisyen Ozetazini, epi Ayisyen an Ayiti. Se pou m ba yo yon chans pou yo viv yo, yo pa bezwen grangou, pase mizè, paske yo gen yon lòt opòtinite pou yo fè kòb. Se poutèt sa m la. M eksite, paske kounye a, mezanmi, n ap pral anvayi peyi, anvayi an Ayiti. Èske w ap fè desizyon pou koute sa m di w lan? Pou ka pa kite moun pran tèt ou, di, oh, se pa vre, moun yo ap bay manti. Se pa manti. Poukisa m ta kite travay? M gen de timoun nan kolèj pou m kite yon travay konsa. Se paske m wè m ka fè kòb. So, m ap eksplike w kijan nou fè kòb la. Konpayi sa, Jack Fallon, mezanmi, se nan faktori mesye a te konn travay. Li di, vi sa pa pou mwen. L ap travay, l ap travay, l ap fè ti kòb li, li pa ase, li wè, li bezwen plis. Li kòmanse konpayi sa avèk vitamin nan. Li mache nan lari a, l ap vann vitamin nan. Lè li wè l ap vann vitamin nan, li kòmanse avèk lòt pwodui yo. So, lè ou pran desizyon pou kòmanse avèk konpayi an, konpayi an ba ou yon website. Kounye a la, lè ou di moun yo ou bwè yon te, ou pèdi 5 liv nan 5 jou, ou voye moun nan sou website ou an, yo deside y achte pwodui a, w ap fè 20 dola. 20 dola ameriken. Ou tande sa m di w la? Chak fwa yon moun achte yon pwodui nan men ou, ou fè 20 dola ameriken. Ou pa eksite pou sa? Men moun yo ap mande m non mwen, mezanmi, eskize m wi. M ap mete non m la, m swete m ka penn li. Bon mwen. Hold on one second, guys. Somebody asked me to pin my name. Ok, m pa konnen, pitit. Garin Dalce, ok? So, si ou Ayiti, ou gen moun Ozetazini, ou gen moun Kanada, ou di kounye a ou kòmanse yon biznis, w ap vann yon pwodui k ap ede matant avèk tansyon li, matant bezwen pèdi pwa paske tèlman l gwo jenou li, li pa ka mache, pye l ap fè l mal, li gen tansyon, li gen sik, epi matant deside, matant rete Kanada wi, matant deside l ap pral achte yon sache te nan men w, ou fè 20 dola ameriken. Si 5 moun achte te sa nan men ou, ou fè 100 dola. Imajine w, ou fè 100 dola pa jou. Se Ayiti ou rete wi. Ou fè 100 dola ameriken pa jou. Se pou eksite. Se pou eksite. Mezanmi, G Dulcie, I don't know how to pin this, y'all. Somebody, eskize m wi, m ap eseye ankò. M wè bagay la pa vle pin, m pa konnen. Pin comment. Ok, so, m pa konnen, it won't work. Anyway, 100 dola pa jou. So, si se 5 jou, ou chak jou pou 5 jou, on moun achte on pwodui nan men w, w ap fè 500 dola pa semèn. Konbyen moun ann Ayiti ou konnen ki ta bezwen 500 dola pa semèn? Pa semèn, wi. 100 dola pa jou, wi. Mezanmi. So, nou ka pran tèt nou, nou ka fè bon sante, e kounye a nou ka fè kòb avèk pwodui an. Mezanmi, ha! Mèsi Senyè, mèsi Jack Fallon, mèsi Stormy Wellington, mèsi Natalie Nicole. Se pou ba moun yo mèsi. Paske nou gen yon chans, mezanmi, nou gen yon chans pou ede moun. So, se premye jan nou ka peye. Si w gon ti machann ann Ayiti tou, ou ka vann ti chache te yo. Paske yo vini an 5, ou ka vann li 20 dola chak. 20 dola chak. Yo ba ou 5, ou vann chak pou 20 dola. So, kounye a, ou vann 5 nan yon jou, ou fè 100 dola. Si w gon ti machann, ou vann te an. So, ou ka fè lajan nan Instagram, lè moun al achte nan men w, oubyen nan machann. Nenpòt chans ou vle, ou ka fè ti kòb ou. Ok? Bon, sa se premye jan yo, konpayi an peye nou. Dezyèm jan ou peye, si matant ki rete Kanada deside, a, tèlman te sa bon, m di tout moun nan legliz la, tèlman te a bon, moun nan legliz la vle te a. Kounye a la, m deside m pral rantre nan biznis lan tou. Kounye a pou tout moun nan legliz la achte nan men m. So kounye a matant di, ey, entèl, m pral siyen tou. Yo siyen anba w. Lè matant deside pou siyen an, konpayi an, Jack Fallon di, a, mèsi anpil pou montre tant te a, mèsi anpil pou montre tant kijan pou l fè kòb, m ap ba ou 50 pousan de sa l achte a premye fwa. So, si matant rantre kounye a, l achte 100 dola, 300 dola nan an pwodui, w ap fè 150 dola. Sa rele fast start. Ou konprann? Hey! So, kounye a, jis paske ou montre on lòt moun kijan pou yo fè kòb, kijan pou yo vann pwodui an, konpayi a ba ou 50 pousan. Premye fwa moun nan siyen nan biznis lan. Fast start. Trè senp. Trè senp. Ok? So, twazyèm jan nou gen nou peye, se lè sa li rele binary pay. Binary senp mean, sa vle di sèlman ke ou gen de moun nan ekip ou. De moun deside pou yo rantre nan biznis lan avè w. Lè de moun sa yo rantre, kounye a la, mezanmi, se lè sa w ap fè kòb pandan w ap dòmi. Lè w leve, ou wè nan account ou, ou gen kòb. Paske chak pwodui atache avèk volim. Kounye a la, konpayi a peye w 10 a 25 pousan pou volim chak semèn. Yo peye nou chak semèn. Chak jedi, m jwenn ti kòb mwen. Ah, pa ti kòb non, gwo kòb. Chak semèn. It said reconnecting. So, kounye a, si w fè 1000 volim nan semèn nan, y ap peye w 10 pousan. Ou fenk kòmanse nan biznis lan, y ap peye w 100 dola. Se pou nou fè tèt nou mache. Lè ou gen anpil moun nan ekip ou, nou tout ap vann pwodui a, paske tèlman pwodui a bon, moun yo ap retounen pou yo achte plis. Yo wè vant yo ap desann, y al kay doktè a, doktè a di, oh, entèl, m wè tansyon w ap tonbe, m wè vant ou bese, ou anfòm. Moun yo ap kontinye bwè pwodui an. Y ap pral di lòt moun. So kounye a, ou menm avèk ekip la, n ap vann pwodui an, volim nan ap monte. Lè volim nan monte, n ap fè plis kòb. Mezanmi, li pa difisil, non. Lè nou achte yon bon ti mango, w al rele entèl, oh, mezanmi, m al kafe entèl, m achte yon bon ti mango Fransik. Ou di moun nan kote w achte mango a pou y al achte mango a. Se pa vre? So kounye a, w ap bwè yon ti te, w ap rele entèl, w ap di entèl, m sou bon te, mezanmi, Nan yon semèn la fè, li fè m ale a la sèl, m pèdi pwa, m sexy. Sa moun nan ap di w, oh, kote m ka jwenn te a? W ap al di moun nan, ah, ou mèt al wè sou website la, ou order te a, epi y achte l nan men w. Mezanmi, gade yon bagay, li pa difisil non. Si moun yo Sendomeng ka fè anpil kòb, yo fè tout peyi a ap bwè te sa, poukisa Ayiti pa ka fè li? Poukisa? Nou, n ap fè twòp eskiz. N ap fè twòp eskiz. Dam nan Sendomeng la, li rele Ana Cantera. Ana pa t gen anyen. Ana te gwo, li divòse, li gen 3 timoun nan men li. Li di gen defwa li pa t menm gen manje. L al kay manman li pou l al jwenn yon ti manje. On moun te ba li te sa, Stormy Wellington. Li wè tèlman te a bon, li di l pral anvayi Sendomeng avèk pwodui yo. Tèlman Ana travay, chak swa l ap pale avèk moun, l al nan mache, l ap di, eseye te a, eseye te a. Kounye a, konpayi deside yo ouvri yon ofis Sendomeng. Paske tèlman pwodui yo ap rantre nan peyi a. Imajine w, nou fè menm bagay la an Ayiti. Imajine w, nou gon ofis an Ayiti. Imajine w, ofis sa anplwaye Ayisyen ki pou travay ladan. Imajine w, nou fè moun an Ayiti ap fè 100 dola ameriken chak jou. Mezanmi, se pou nou pale avèk moun yo. Se pou nou edike moun yo. Men, anvan nou fè sa, se ou menm ki pou pran desizyon an pou kòmanse aswè a. Ban m di w yon bagay. Tèlman Jack Fallon enkwayab, mezanmi. Li fè desizyon an jodi a. Li di jodi a avèk demen si Dye ve, ou ka rantre nan konpayi an pou 7 dola. 7 dola! 7 dola, wi. 7 dola. 7 dola, paske li di gen moun ki bezwen opòtinite sa. Yo bezwen biznis sa. So, ou gen chans lan. Moun ki envite w aswè a, rele moun nan, m di, ah, m ap pran yon chans. M ap rantre nan biznis sa pou 7 dola. Ki eskiz ou genyen, mezanmi, pou pa rantre nan biznis sa pou 7 dola? Pou bwè yon ti vitamin, pou pran enèji, pou bwè yon ti te? Ban m montre w vant mwen ankò non, mezanmi. Ah, mezanmi, se pou m montre w vant. Gade vant lan, mezanmi. Ou wè ti dèyè a? 7 dola, ou, 7 dola, si w pa gen 7 dola, rele matant, di matant, voye 7 dola ba ou pou rantre aswè a. Aswè a. Pran desizyon. Nou rete n ap travay di, n ap fè 3 zè pou 11 è, epi m konnen sa paske manman m se enfimyè li te ye. 3 zè pou 11 è, 11 è pou 7 è, tèlman madanm nan travay, lè m ta fè aktivite nan lekòl la, li pa t ka vini paske l ap travay doub tout tan. Paske li di timoun li yo, y ap prale nan meyè lekòl. M al nan bon lekòl, lekòl mè, m al nan tout lekòl, men li peye pou lekòl sa yo paske li di pitit li yo, se pou yo gen tout sa yo bezwen Ozetazini. So, sa m ap di w kounye a, kounye a nou gen vizyon pou gwo bagay. Ban m di w yon bagay. Pa di moun sa non, mwen menm avè w n ap pale. Tout moun m gen an Ayisyen m gen isit Ozetazini ki nan biznis nan, nou gon vizyon wi mezanmi. N ap pral an Ayiti, n ap pral fè bagay an Ayiti pou ede pèp la. Ou, m ta renmen ou pataje nan vizyon an. 1000 families, se pa sèlman pou Ozetazini. Se 1000 fanmi, nenpòt kote ou ye. Se pou nou rantre, nou se yon sèl fanmi. Nou bezwen bon sante, nou bezwen bon bagay pou timoun nou, pou timoun nou. E nou ta renmen free. M pa konn kijan pou m di l an kreyòl. Free. Nou travay di. Se kounye a nou gon chans pou nou fè plis bagay. Nou gon chans pou fè plis bagay. M vle ou rele tout moun ou konnen pou di yo de pwodui sa. M gen moun Kanada, m gen moun an Afrik, m gen moun Ayiti. Pa gen eskiz. Epi jodi a ou ka rantre nan konpayi an pou 7 dola. M ap di sa ankò, pou 7 dola. Paske yè, se 50 dola li te ye pou rantre nan konpayi an. 50 dola. Jack Fallon fè yon desizyon jodi a, li di, mezanmi, moun yo bezwen yon chans, yo bezwen yon chans pou yo fè kòb. Li di 7 dola. So, mezanmi, m byen kontan m pran desizyon sa pou m rantre nan meyè konpayi. Meyè konpayi. M pa regrèt kite travay la. Paske, again, kòb m t ap fè lòt bò a, m fè l nan yon mwa. Ou tande sa m di w lan? M peye tout bil mwen. M vwayaje. Kounye a pitit mwen ap pral nan lekòl avoka, l ap pral fè avoka, m ka peye lekòl la cash. Cash wi. Lekòl isit Ozetazini chè wi pitit. Bon, so kounye a, m byen kontan nou ban mwen opòtinite sa pou m pale avè nou, men kè m pa kontan paske m wè se prèske 50 moun ki la. Nou gen pil Ayisyen ki bezwen konnen. So si w la, rantre aswè a pou 7 dola, avèk moun nan ki envite w la, epi w ap pral rele tout moun ou konnen. W ap di yo de pwodui yo. W ap di yo de kijan Garine, 49 an, li gen 2 timoun ki fin kolèj, li sexy, li kite travay direktè nan Washington DC, epi l ap vann te. L ap pale avèk moun de pwodui k ap ede yo. Fè desizyon aswè a. Fè desizyon pou ou menm. Fè desizyon pou fanmi ou. Peye kay ou, achte yon kay, achte yon machin. Fè nenpòt sa ou vle, paske w ap gen kòb, paske ou fè desizyon an pou rantre nan TLC, Total Life Changes, meyè konpayi ki gen deyò a. Fè rechèch nou. M byen kontan opòtinite a. Ban m jwe yon ti mizik pou nou. Ok? Men, tèlman n ap tande moun ap pale, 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 se pou nou tande Garine. M jwe yon ti J Perry pou nou. Trè bèl prezantasyon. Oh, mèsi. Gade, yo pale, yo pale. Pa fè jako, mezanmi. Listen. Hey, I'm so excited. Ann ale, 7 dola aswè a. Hey. All Ayisyen. Let's go, Haitians. Where are my souls? Listen, li trè senp. Li trè senp. Pa fè bagay la difisil. Ou bwè yon te, ou pèdi pwa, bon sante, w al vann te, ou fè ti kòb. Senp. Li trè senp. Rele moun nan ki envite w. Ann ale, 7 dola. Bòn nwi. Pa kite moun blow mind nou tande. Ann ale.